pitit sa? M nan lari, m ap mande, m ap siye machin, m ap dòmi nan lari, m ap mande machann manje, m ap mande yo 5 goud, 10 goud, pou yo wè sa yo ka fè pou mwen. Apre sa, m vin pandan m ap mande nan yon bis, gon dam ki fè m kado, yon bèl demwazèl ki fè m kado 500 goud. Ou wè m tou vin antre nan komès si. Nan yon ti bis k ap sòti bò dlo Maryani pou ale Pòtay Leyogàn, Dave Noël. M gen 13 an. Mayo gri, pantalon nwa, yon kepi nan tèt li, tenis ki nan pye l prèske pa kapab ankò, ti gason sa ki gen 13 lane pran lari chak maten byen bonè ak yon sachè sirèt nan men l, l ap pase men nan tèt lavi a. Li kanpe nan bis lan pou l ofri sirèt la ak pawòl sa yo. Bonjou mesye dam. Mezanmi m on ti sirèt m pote pou nou la mesye dam. 2 pou dola, 4 pou. Ankouraje m a ti sirèt la mesye dam silvouplè. A 2 pou dola, 4 pou ti goud antre lakay ou avè l. Paske m pa gen moun k ap ban mwen, m pa gen papa k ap ban mwen, m pa gen manman k ap ban mwen. Kèk moun ap ka ede m a ti sirèt la, kèk moun ap ka ankouraje m a ti sirèt la, ankouraje m non mesye dam silvouplè. Pou maten sa, pa gen twòp moun ki te sou achte, sèlman jèn gason sa ki nan bis lan deside ankouraje l ak ti komès la. Gen nèg la nan machin nan. Mwen lòt moun ki t ap pran ankò silvouplè. M pa gen yon dezyèm moun ki t ap pran. Ok, mèsi anpil wi mesye dam, pase bòn jounen swa pridan. Dave ap konnen move moman nan lavi l depi manman l ki te kokobe mouri epi papa l te konn vann pantalon anba lavil la men l te tonbe anba bal bandi. Adolesan ki lage poukont li te oblije pran lari nan mande moun k ap pase, se sa k te pèmèt li kontinye viv jouk li rive nan fè ti komès sirèt sa. M nan lari, m ap mande, m ap siye machin, m ap dòmi nan lari, m ap mande machann manje, m ap mande yo 5 goud, 10 goud, pou yo wè sa yo ka fè pou mwen. Apre sa, m vin pandan m ap mande nan yon bis, gon dam ki fè m kado, yon bèl demwazèl ki fè m kado 500 goud. Ou wè m tou vin antre nan komès sirèt. Pase yon jounen ap monte desann pou vann ti sirèt, Dave pa dekouraje, l ap bouske lavi. Apre yon jounen konsa, ou ka kwaze ak Dave nan yon ti espas nan komin Kafou k ap fè yon ti repoze annatandan li rive lakay li. Sou yon ti bout mi, li chita, l ap chante. Papa Bondye, men pitit ou yo k ape rele w, vin delivre yo, Papa Bondye. Papa Bondye, men pitit ou yo k ape rele w, vin delivre yo. Lage san manman ak papa se yon sachè k ap ede l ak lavi. Dave anvi retounen lekòl, men pa gen mwayen pou sa. M ta sipoze nan setyèm ane, mwen pèdi 2 ane lekòl, m pa al lekòl. Wi, konn gen timoun k ap imilye m lè yo pral lekòl, y ap joure m ti lari, sa t konn ban m kou, wè menm tèt mwen yo kase, menm dan m yo rache yo, yo tout la fè kò sou mwen, yo bat mwen byen bat. Adolesan an pa janm bliye imilyasyon l ap sibi nan lari a, pandan l pwofite eksplike ensidan sa ki pase l nan yon bis Laplèn pandan wikenn nan. Nan pandan yè, pandan m al bon repo, m al vann sirèt, te gen kouri, wè m tou pèdi valiz sa. Nan m tou pèdi valiz la, te gen kouri, sirèt a kòb. Men m sispèk m ka jwenn chofè a, paske chofè a e bò isit la, e Laplèn li ta prale. Avan Dave te jwenn ti kote pou l lonje kò l, leswa pou l dòmi, se sou yon do kay li te konn ouvri yon kapèt pou l pase nwit lan, lapli ou pa. Pou l monte sou beton sa, se yon baryè ki te sèvi l echèl. M konn moute yo swa minwi, 2 zè di maten, tout l pa 2 zè oswa minwi, yo p ap antre. Sa, lè moun yo, anvan moun yo antre, m antre ansanm avè yo pou si gon bagay ki pèdi anndan kay la pou yo pa di e mwen t pran l. Sa pa gen lontan depi yon pwochen nan zòn nan ba l yon ti kote pou l dòmi. Pandan lapli fin tonbe, m frèt. Nan, gon mesye ki teke m, vin ret avè m non. Kounya ou wè la, m tou yon moun, m te konn dòmi sou do kay, m pa dòmi sou do kay ankò. N ap raple nan lane 1999, Òganizasyon Entènasyonal Travay te adopte Konvansyon 182 sou travay timoun, alòske Ayiti ratifye konvansyon sa a, poutan pa gen okenn mezi ki pran pou entèdi, elimine epi pwoteje timoun ki gen mwens pase 18 lane kontinye fè move travay pou yo viv. Timoun pa dwe travay. Gen dwa fwa lè m rete m kriye. Lè m wè gen moun, lè m wè gen manman k ap bay pitit yo, k ap souri a pitit yo, k ap jwe a pitit yo, men m di konsa si m te gen manman, si m te gen manman, m t ap jwe avè l tou. Dave Noël, 13 lane k ap dòmi ta leve bonè, fè pati plizyè santèn timoun k ap bouske lavi chak jou pou jwenn ti lamanjay. Sirèt la pèmèt mwen achte rad, m achte manje, m manje, m achte tenis, m achte pantalon, m achte semizèt, m achte boksè, m achte bwòs, m achte pat. Marc Gerson Philistin.